Vin fè sa, se paske kèlke pa nou menm, nou pa angaje nou pou nou fè yon peyi. Paske yon peyi, se sifraj inivèsèl la k fè l. Lè m pale de sifraj inivèsèl. Pale sa, se pa lè w ap pale sivik e moral. Èske yo li liv sa yo ankò? Èske gen liv sa yo toujou, N ap fè pou yo a. N ap fè lekòl pou yo a. Ou wè sifraj inivèsèl la, se ansanm de moun ki patisipe nan eleksyon an, ki vote. Ou konprann? Ki vote a konsyans yo, a volonte yo, e pa mil goud. M ap rive la. Kounye a la, lòske kounye a la, gon eleksyon an, premyèman, l ap fèt anndan peyi an, to de patisipasyon an li fèb, sa vle di moun ki patisipe yo, li pa menm reprezantatif, yo just fè eleksyon. E yo ba nou sa yo vle. Ok, yo vin fè yon seleksyon, yo ba w sa yo vle. Sa vle di, wè moun ki reprezante w yo, se pa moun ki pa janm care de ou, paske e pa ou k mete yo, se yon bòs ki seleksyone yo. Kounye a la, lè w pran pouvwa sa, ou oblije ale travay nan sans bòs la. Bòs la. E lè w pa vle travay nan sans bòs la, sa k rive w? Y ap touye w. Tiye w. Kounye a, ou menm, pèp, si w ta renmen ke ou gon peyi ki stab, pou atis yo ka viv de zèv yo, pou atis yo ka manje, pou ka jwenn. Epi pou n ka jwe pou yo. Egzak, pou ka jwenn kòb pou al nan pwogram nou. Trè byen. Pou kapab kiltive, pou konnen kisa k yon kat de kredi, pou ka achte mizik nou online, pou ka gen sekirite pou al sipòte nou, pou al enjoy. Lè sa a, n ap kapab òganize nou pou n fè yon evenman anndan peyi nou. E wè depi l fèt anndan peyi nou tout bon, pa gen moun k ap ka vin bloke nou paske nou menm nou travay pou nou gen respè anndan peyi nou. Non se? Kidonk, jounen jodi a peyi a tèt anba. Se nou menm pèp la ki pou òganize nou. Pou nou vin gon peyi ki vivab menm jan ak tout lòt kote. Mwen menm, Fred goumen e Fantom goumen avè m anpil wi. Pou l vin la wi. Pandan se tan. E nan dènye lè, lè m dedouble sou li, li di ok m ap vini frè m ap vini. M vini la. Ou konprann? Wa imajine w, m vini la. Lè l vin la tou l tou wè m. Ou konn depi nèg sa wè mwen nou youn wè lòt, li tou kanpe, li tou poze, li ta prale jodi a, li di non, n ap rete pou n travay papa. Travay. Kounye a la nou pwomèt moun yo ke y ap jwenn FM ke nou te pwomèt yo depi lontan an, ou wè sa m ap di w, epi. Nèg ki bò kote m nan, ebyen ou wè timoun 2000 ou ye podyab. Gwo mèdèz bò kote m nan mande m kiyès. Ti Project. Ti Projects, ok. Donk nou menm nou pral òganize nou pou nou ba nou pwojè FM nan, albòm jou a la, epi albòm Fantom nan, Fantom pral soti albòm ankò, epi kounye a la nou pral repran bagay yo. Paralèlman, pandan ke nou menm n ap travay, M ta renmen nou menm tou, paralèlman pèp la, nou òganize nou pou n konnen enpòtans lòske nou angaje nou pou nou fè yon peyi. Fè yon peyi se pa kite yo deside pou nou, se nou menm ki pou deside pou pwòp tèt nou. Sinon n ap toujou nan plenyen, n ap toujou nan rekòmanse. Ok? Jounen jodi an la, se yon fason pou nou rann omaj a frè. N ap travay la, sa se albòm Fred la, m ap kite w fin di sa wi. Ou wè rekòmanse a? Fòk ou gen, fòk ou bay espwa kanmenm wi. E wòl nou sa men nou poko wè rekòmanse a. M pa konn si l la non but nou poko wè l. Non, pou nou pa toujou nan rekòmanse. Toujou nan rekòmanse vle di kisa? W ap wè yo toujou di w konsa yo. Èske ou wè rekòmanse a? Gen eleksyon k ap fèt pou nèg ta vote avan lòt yo. Men frè m, w pa tande sa yo di w a? Un peuple qui ne connaît pas son histoire est condamné à la revivre. Konn sa sa vle di? Wi, pou l. Ou wè toutotan ke ou pa ka konn pase w. Pase w. Pou w vin wè ke se menm konfigirasyon an ki la, men sof ke ba yo gen lòt. Ou ap retounen nan pase w pou w al refè l. Egzak, fò w refè l, fò w rebatay ankò wi. Wi. Lè w fin rebatay kounye a, aranje w. Epi w kenbe viktwa sa nèt. Yes, pou rezoud pwoblèm idantite a. Ou depi w pa rezoud pwoblèm idantite a, pou gen lekòl ou, ou wè sa m ap di w, Lopital. pou enstwi tèt ou, pou w konnen kisa k yon èt ayisyen, pou nou rezoud, pou nou, pou tout klas ki anndan peyi a. Pa bliye ke jan peyi a vin konfigire jodi a, gen twòp gwoup ki te rete. Pa egzanp, Ban m poze kesyon sa, m te konnen w menm repons ou pral gen avè m. Kounye a, m ta renmen nou di m Ayiti gen elit, Ayiti gen klas mwayèn, gen klas la haute société, epi l anba lavil. Tout peyi a nèt tounen yon gwo geto. Yon gwo geto. Men kounye a, pwoblèm idantitè a se kisa l vin ye? Menm si te kapab genyen diferans sa a anndan klas yo, Men èske pwen de mire yo menm, lè m pale w de pwen de mire, èske objektif nou yo menm ki se devlope Ayiti? Gade, batay yo te ka toujou fèt ann Ayiti, wi, men ki, èske. Ki an favè Ayiti. An favè Ayiti. Wi. Brother, imajine w lè w gen yon depo siman, lòt la gen yon depo diri, lòt la gen yon depo mayi. nou tout ap batay. Epi lè n kontribye bagay sa yo, nou mete tout nou fè asanblaj la. Epi Ayiti devlope. Men nan ki aks de kominikasyon? Men ou konn sa k genyen? Menm nèg ki gen dirè li gen kontwòl gaz la, li gen kontwòl sesi. Men la mi avè w, sa se bon, ban m moutre w, ban m moutre w nan ki aks de kominikasyon, men ki sa m ta pral eseye devlope. W ap wè pa egzanp, menm si w t ap eseye fè maji pou magazen w lan mache plis, w ap pou vann plis diri, pou vann plis siman, plis fè elatriye. Ou pa wè maji ou fè e kont tèt ou fè l, paske ou fè yon maji pou yo kont ou, paske lè ou fin vann siman avèk diri, farin, tout kalite bagay yo, ou pral chanje pil ti goud yo an dola pou w ka voye ba yo. Se sa k pral ba w depresyasyon goud pa w la pa rapò a dola. Se sa k fè yon dola vo yon pil kòb. Bon, isi a la, lè w chanje yon dola, lè w chanje 100 dola ameriken. Men de se lè vre a wi. Brother, e pa de kòb. Ou wè sa m ap di w, brother? Poukisa? Se paske. Sa vle di wè mwen gen 2 zan la, wè mwen gen 2 zan la, wè ki m genyen. Sa vle di kisa? Sa vle di, isi an la, nèg yo asire yo ke yo devlope sa yo rele PIB a. Depi ke ou pwodui, ou ka pwodui yon kantite bagay, PIB w ap devlope, kounye a kòb ou pral gen valè pa rapò a lòt kote. Nou menm, si nou pa janm pwodui, tout sa n ap konsome se lòt bò l ap soti. Epi menm nèg ki gen pran kòb nou yo, yo fè, epi se yo menm ankò k divize nou, yo menm ki ba nou tout kalite zam pou divize nou, mete nou deyò nan peyi nou. E kòb nou yo, gade, Mendès, m gen 12 mil dola ameriken nan men m al Ayiti pou m al achte pòch Kayenn nan wè. Goud. Kounye a lè m al rechanje l, ou konnen kòb la pa ban m 9 mil dola pou m rechanje l an ameriken, lè m pa jwenn, lè m pa, lè machin nan pa fin vini, pou m retounen ak kòb la, li pa ban m 9 mil dola. Because yo make sure kòb ameriken yo genyen.